World News, men kijan pou w swiv World News sou Facebook. Depi w se Ayisyen, ou ap viv an Repiblik Dominikèn, ou di mwens ou Ayiti, kèlkeswa kote w ye, depi w se yon Ayisyen ki andeyò tè a, World News se sit k ap ba w tout enfòmasyon ke w bezwen yo. Men sa w fè, ou pran Facebook. Lè w pran Facebook, li pral ouvri yon paj. La, ou vin la nan ba rechèch lan la. Ou pral ekri. Yep, la l deja ba ou l. W ap ekri Sman Relus. S M A N E. La l deja ba w Sman Relus. Ou pran l la, ou klike sou Sman Relus. La, sou swiv. Ou wè, la ou gentan gen plizyè Sman. Men, tou sa yo, ou pran sèlman sa ki gen pwofil la. Sa m vle di w lan, ou pran sa ki gen pwofil la. Sman. Lè w fin pran Sman la, li di w li se otè nan World News. Ou jis klike World News. Depi lòt ou pran World News. La, lè w pran World News, li pral ouvri yon lòt paj ba ou. World News. Pasyante avèk nou. Nan telefòn pa w la, l p ap fè tout tan sa non. E paske m te gen yon bagay k ap download. Ya. World News. La toujou, li di w World News. Ou reklike sou W an. W an ki se foto pwofil nou. Ou klike sou li. Lè w klike sou li la, sou World News, la, men paj li ouvri ba ou a. Mwen menm nan pa m nan, li parèt konsa, nan pa w la, li pral parèt men jan l ap parèt nan pa w la. Ou wè l? Kidonk, li parèt konsa nan pa w la. Le pous sa a, li pral blan, li p ap ble. Ou menm, sa devwa w gen pou fè pou nou, se sa n ap, se sa nou, se sa k fè nou fè ti videyo sa, jis pou nou montre w. Ou annik klike sou le pous lan. Like sa. Sa m vle di w lan. La, lè w klike sou le pous lan la, kidonk ou like World News. Ekriti ble sa, ekriti le pous lan ki te blan an, l ap vin ble. Epi nan 3 ti pwen sa ou wè la, li gen, l ap vin la. Si w se yon moun ki pa renmen notifikasyon, ki pa renmen kòmsi pou w wè pil notifikasyon, w ap jwenn yon ti bwat la ki make follow oubyen rejwenn, ya, w ap klike ladan l. Yon ti bwat ki gen yon ti plis, tout plis, ou konnen tout plis siyifi ajoute. Lè w klike ladan l, kounye a l pral mande w èske w vle tout notifikasyon yo ou non. Lè sa e ou menm ki konnen, sa pral depan gou pa w, si w toujou renmen pou w jwenn notifikasyon World News yo, pou w jwenn tout videyo World News yo, pou w jwenn tout bon bagay World News yo, ou pran tout. Lè sa, ou pran tout notifikasyon yo. Lè sa, chak sa World News mete, w ap jwenn li. Mèsi ou menm ki chwazi fè sa. E si w wè tou nou gen yon erè nou pa ta, yon erè nou fè nan kòmantè w, e pa bliye kite kòmantè w. Nou gen WhatsApp nou la, ekri nou dirèk sou Messenger oubyen ekri nou dirèk sou WhatsApp pou fè nou konnen kisa ou ta renmen nou fè ou wè nou pa fè, pou ba nou konsèy.